tou, mes amours, m ap pwofite remèsye tout moun ki gentan abòne avèk chanèl Princess Melise. Ou menm ki poko fè sa, di m sa w ap tann. M ap envite w abòne, like, kòmante, pataje videyo m yo pou ka gen chans jwenn pi bèl videyo sou li. Donk, nou gentan wè tit videyo an, jodi an mwen vin pale nou kijan nou kapab jwenn pwen sansib mesye yo medam. Gen anpil fi ki panse se senpleman mesye yo gen de bagay lè y ap fè lanmou, se senpleman mesye yo ki pou fè l, ok. Gen fi ki rete tankou yon i. Non, li pa lojik medam. Pa mete nan tèt ou se senpleman mesye a ki kapab fè w santi w ap fè bagay. Li bon ni pou mwen, li bon ni pou mesye a tou. Ya. Ok? Donk, fò nou konnen pwen sansib nèg ki nan vi w lan. Si w pa konnen pwen sansib li, kijan w ap fè satisfè l? Ok? Se pa senpleman medam yo ki konn satisfè. Fò fi a, fò gason an satisfè tou medam. Ok? Fò nou trè entelijan lè n ap fè lanmou avèk mennaj nou oubyen avèk mari nou, fò li satisfè tou. Ok? Fò li satisfè. Fò nou tou de satisfè de sa n sot fè an. Gen fi avan m bay pwen sansib yo, gen fi an, lè l ap fè lanmou, se mesye a ki pou manyen l, se mesye a ki pou fè sesi, se mesye a ki pou fè sela. No! Ou menm ou ka fè l tou. Ok? Sa pa vle di, a gen de bagay si m fè l, nèg sa a pral di m twò cho, nèg sa a pral di konsa o, m gen twòp level pou li. No, medam. Si w renmen moun nan, gen de bagay fò w fè l. Jan yo di an, pa gen fanm ki pa dous. Tout fanm dous. Ok? Tout fanm dous. Sa pral depann de moun n ap fè bagay lan, li ka pa renmen moun nan, sa ka rive jou l ap fè l lan, li pa santi l sou sa, ok? Men tout fanm dous pou nèg li renmen. M garanti nou sa. Tande gen moun ki di, a fanm sa a pa dous. Fanm sa a pa konn fè lòt bagay lan. No! Si w wè l fè sa, moman l ap fè l lan, li pa rive sou li moman sa. Oubyen, a moun n ap fè l lan tou, moun sa pa mache nan san l. Donk, li kapab bezwen satisfè moun nan. Just li fè l. Si moun nan ap fòse l, li fè l. Men, tout fanm dous. Ebyen, konsa tou medam, tout nèg dous. Oh my God, yeah! Tout nèg dous timoun. Ok. Gen fi an, li tèlman pa konnen pwen sansib nèg lan, lè l ap fè lanmou avèk nèg lan, se nèg lan k pou fè tout bagay, li menm li rete tankou yon i, li pa fè anyen, li rete tankou yon kwa. Li pa fè anyen ditou, menm jès li pa fè nan kò nèg la, li pa menm manyen nèg la, kòmsi se nèg la k pou fè tout bagay pou li. Imajine w, si nèg sa a jwenn yon lòt fanm nan lari sa, fanm sa a konn kòman yo fè bagay. Fanm sa a konnen kòman pou l manyen nèg sa. Hey, ou pèdi nonm sa pitit. Ok? Ou pèdi l, ou pèdi l, ou pèdi l. Nan makout w ap wè l ap pase, jan pwovèb lan di an. Ok? Se sa k fè gen anpil fi ki pèdi nèg yo. Wi, ou kapab fè l konfyans. Wi, ou kapab fè tout lòt bagay pou li. Men gen yon bagay lè w ap fè l, ou pa janm, ou pa ba li l. Ou pa fè l santi, ou pa fè l santi l se yon moun, ou pa fè l santi l se yon gason li ye. Se pa senpleman mesye yo pou ap manyen nou, se pa senpleman mesye yo pou ap fè sesi pou nou, k ap fè sela pou nou nan afè sèks. Non, medam. Fò nou chèche konnen pwen sansib mari w, pwen sansib mennaj ou. Ok? Imajine w, kòman pou fè gen mari w, ou marye avèk mari w, epi ou pa konnen pwen sansib li, ou pa konnen kisa pou manyen nan kò l, epi pou pou nèg sa tonbe pou ou. Oh no! M garanti nou sa. Pou m gen mari m, pou m pa konn pwen sansib li, pou m pa fè l ap rele anmwey. No, se lojik li ye medam, ok? Mete fanm sou nou. Mete fanm sou nou pou nou jwenn pwen sansib mesye yo. Ok, koulye a mwen pral bay kèk pwen sansib nou kapab jwenn lakay mari w. Ok? Premye pwen sansib mesye yo ki vrè, ki enpòtan, se zòrèy li. Lè w ap fè bagay avèk moun nan, avèk mari w, mezanmi, medam, se pa senpleman nou menm ki fi yo gen pwen sansib. Bon, mesye yo pi mal. Mesye yo pi stupid. Anhan. Ha! N ap sezi wè sa. Wi. Mesye yo pi, m pa di sa m t ap di an. Nou wè, nou gentan konn sa m t ap di an. Ya! Se zòrèy li. Ok? Ou kòm, se pa senpleman ou gentan kouri, ou gentan kouri nan zò, no! Gon fason trè, trè poli. Ya, sa rele, wè, ou kòmanse, ou kòmanse avèk lang ou, ou kòmanse la, guys, ok? Ou kòmanse la, medam. Epi, ou kapab mete lang ou tou. Ou kapab mete lang ou tou. Men avan ou rive nan isi, mezanmi, se isi ou kòmanse la, ok? Ou kòmanse la, medam. Sa bèl, ya. Ou kòmanse, ou kòmanse, m ap montre nou byen, ou kòmanse la, ou kòmanse la, epi, nèg sa, timoun. Menm nan lari, li p ap ka rete. Tèlman, lè l anvi fè bagay, l ap di fò m antre lakay mwen. L ap di fò m antre lakay mwen paske m pa ka, m pa ka rete, m pa ka rete. Sa ka rive l pral jwenn, li kapab jwenn yon lòt fi wi. Epi l ap sonje moman sa yo. L ap di no, m pa ka rete, m pa ka rete, fò m antre lakay mwen, fò m al jwenn madanm mwen. Paske gen yon fason madanm mwen fè l ki espesyal. M ta renmen nou menm medam, moun ki marye deja yo pou mari yo toujou ap di sa. Madanm mwen se yon fanm espesyal. Ok? Menm jan nou menm medam nou konn ap di sa tou. A mesye a t byen fè bagay lan, li sesi, li fè li dat. No, ya! Nou menm, fò nou bat pou mesye yo di sa tou. Dezyèm pwen sansib li, se ki sa ankò? Mes amours, kòman, kòman, kòman m di sa? Ya, ou kòmanse nan de, de, de ti bouton radyo yo. Ya, sa yo enpòtan. Men pou kòmanse, se, ou pa jis, ou gentan kouri rive, rive kote nan pozisyon mwen di w lan. Ok? Ou kòmanse, ou kòmanse depi anlè. Ou kòmanse ap manyen moun nan, ou kòmanse ap touche moun nan, epi ou kòmanse ap di l lòt ti pawòl. Se pa le moman pou ap di l, gen de bagay w ap di l, pou ap di l gwo betiz. Non, medam. Se pa le moman gen de diskisyon pou n ap fè. Non. Kite diskisyon yo, kite gwo mo yo, lòt betiz yo, w a di l aprè. Men, jou sa, se pa jou sa pou ap di bagay sa yo. Ok? Se pa jou sa pou ap di a sesi. Oh, m pa, m te mande w kòb, w pa t ban mwen, kounye a w vin di m, w vin di m sesi, w di m fè dat. No! Kite bagay sa yo aprè. Twazyèm nan, se kou. Mwen kapab di gen, e, sitou nou menm, kòman m ka di sa? Ok, sitou nou menm Ayisyen, nou pa tèlman itilize kou. Ya, nou pa tèlman itilize kou nou lè. n ap fè sèks. Ya, nou pa tèlman itilize l, men li vrèman gen pwen sansib ladan l. Ok, gen pwen sansib ladan l, sitou mesye yo kapab pase men w lejèman. Medam, genyen lwil yo vann pou sa. Ok, pou fè ti men w swa. Gen lwil doliv, gen lòt bagay ankò wi. M pa konnen yo, m pap di yo tou. M kite l sekrè. Ya, genyen lwil nou kapab pase nan men nou guys. Medam, pou men nou kapab swa. Lè w pase men w sou moun nan, fè l santi se yon lòt bagay, ok? Ya, ou kòmanse ap pase men w lejèman. W ap pase men w lejèman sou moun nan. Lè sa, konsa tou, si w bezwen retire yon kòb nan men l, w ap retire l. M pa p rete, nou prale pou, nou, ya, gen yon kote yo rele gigit. Kòm m kapab di sa, tèt peni mesye yo. Sa vrèman, li frajil tou. Gen medam ki konn pran l pou, kòmsi, pou fè moun nan mal. No! Kòmsi, lele moman, si moun nan te fè m yon bagay ki mal, m pral jwenn avè l la. Non. Ok? Li vrèman frajil, menm jan ou menm ou gen pati pa w ki frajil, pati sa frajil nan mesye yo. Men, pou w kapab kòmanse, ou kòmanse lejèman, jan m te di w la, ou kòmanse depi anlè pou w rive nan pati sa, ou kòmanse manyen l lejèman, epi w ap di ti pawòl ki womantik, nou konprann. Nou pa timoun piti, ok? Ya, ou di ti pawòl ou, w ap di ti pawòl, epi ou kòmanse ap manyen, ou di cheri, lòt anpil bagay, gen de bagay m pa ka repete nan videyo an, ok? Ya, ou kòmanse ap pale, ou kòmanse ap di bèl ti pawòl timoun. Epi, m garanti w, garanti w, hey, nèg sa pa ka pran lòt fi, sa vre, li p ap kapab, paske gen de bagay li jwenn lakay ou. Gen de bagay, te mèt li jwenn yon lòt fi, l ap di, woy, madanm mwen se yon fanm espesyal li ye. Mwen menm lè m gen nèg mwen, fò l toujou di m sa. Oh cheri, ou se yon fanm espesyal. Ya, medam, bat pou moun ki nan vi nou an toujou di sa. Byen fè l. Se pa senpleman mesye a ki pou fè l. Ou menm fò w fè l tou. Fò w fè l santi li la tou. Ok? Kisa ankò? Genyen gland. Kòman m kapab di? Wi, gland. Se ou kòmanse, li bò kwis moun nan. Ya, mesye yo toujou gen gland bò kwis yo. Epi ou kòmanse depi nan janm li timoun pou rive nan kwis li. Ou kòmanse ap manyen lejèman. Jan m di w lan, fò genyen, fò medam yo, fò nou genyen kèk, fò nou genyen lwil pou n pase nan men nou, pou men nou pa rèd, ok? Pou men nou swa, lè w pase men w sou moun nan, pou moun nan gentan vibre, ok? Se moman ou touche, ou touche moun nan, epi moun nan, ou gentan wè moun nan sou sa. Ya, gen moun nan depi l manyen w, epi li di, woy, sa k nan men w? Li di, sa k nan men w? Paske m pa konprann, ou senpleman ban m lamen, epi, ya. Donk, medam, gen de bagay, fò nou byen fè l pou nou pa pèdi moun nan vi nou an. Pou nou pa di, ah, ou devèn, gad kijan lòt zanmi m nan fwaye l ap byen mache, gad kijan relasyon zanmi m nan ap byen mache, epi pa m nan pa ka byen mache, sa k pase? Ok? Epi pafwa se ou menm ki koz sa. Se ou menm ki koz relasyon w pa ka byen mache. Se ou menm ki koz patenè w lan al jwenn yon lòt moun nan lari an. Se ou menm, fason w ap aji, fason w joure moun nan, fason bouch ou ye, kòmsi bouch ou sal. Ok? Ya, pa konn gen, pa gen moun ki pa konn nan, ki pa nan kont. Ya, pa gen moun ki pa nan kont. Men, jou sa yo timoun, lè n ap fè bagay sa yo, bliye tout bagay pou fè moun nan santi li la, pou fè moun nan santi li enpòtan, ok? Jan m di nou an, gen mesye ki tèlman stipid, ya, yo, sitou yo renmen bagay sa yo, lè w manyen, gen de pwen sansib ou manyen, waw, ou fè moun nan santi l nan syèl, ok? Ou fè moun nan santi li nan syèl. E, kisa ankò, kisa ankò, ki pwen sansib mesye yo ankò? Ya, sa k vrèman enpòtan, Pwen sansib ki vrèman enpòtan, se rèl do mesye yo. Wè gason, do l. Men, bat pou anfas li, ok? Ou anfas li, nou kanpe anfas, kòmsi nou anbwase anfas, epi ou kòmanse ap manyen l depi anlè, jis pou rive, ou kòmanse ap manyen do l, lejèman timoun. Jan m di nou an, fò nou pase bagay nan men nou pou men nou pa tèlman rèd. Ya, pou men nou pa tèlman di, pou men nou swa lè w touche moun nan. Epi moun nan gentan transfòme, ya, do moun nan, wè, nan mitan do l, rèl do l, ou kòmanse ap manyen l, timoun, ou kòmanse ap manyen l lejèman. Hey, sa se nimewo 1 pwen sansib kay gason. Sa ka rive nan sa m di yo, gen moun ki pa gen sa, men li gen yon lòt. Ok, men m ba nou sa ki pi enpòtan yo. Sa ka rive mari w ka pa genyen tou le 5 sa m bay yo, men ap genyen 4 oubyen l ap genyen 3 ladan l. Medam, mete fanm sou nou. Se sa ki enpòtan, mesye yo, se pou sa yo fou pou ou, se pou sa yo fè tout, y ap envesti pou ou. Se pou lanmou. Ya. Respè, lanmou, senserite. Men sa ki anvan, ba l ti lanmou l. Byen fè l ba li. Ok, epi w ap sezi wè sa. W ap sezi wè sa, mezanmi. Èske yo toujou? Ya, m ap kite sa la. M ap kite videyo an la. M ap di mèsi avèk tout moun ki t ap gade videyo an de kòmansman pou rive koulye a. Princess renmen nou. Mwen gen yon lanmou ki chè pou nou. M ap mande nou pataje videyo an, silvouplè. Se konsa w kapab ede m. Pataje l avèk zanmi w, pataje l nan gwoup ou ye. Ya, sa enpòtan medam. Sitou nou menm medam yo, pataje l pou zanmi nou kapab konnen pwen sansib mari yo, pwen sansib menaj yo. Ok, m ap di mèsi avèk nou tout. Pa bliye lave men nou. Pa bliye tout sa n ap fè mezanmi lè nou sòti, mete kach nen pou anpeche maladi an. Princess renmen nou. Baww!